La persévérance, c'est ce qui rend l'impossible possible, l'impossible probable et l'improbable réalisé. Jodi a, se pral setyèm show ki pral fèt sou platfòm nan. E n ap remèsye Demat Production, e n ap remèsye Madara ki asire ekip teknik la ak pwodiksyon an. Mèsi ak tout moun ki ekri nou, ki t ap mande nou, mezanmi, show a. Show a, li pa t kanpe. Li pa kanpe e li p ap janm kanpe. Non pa m avan tou se Manno Lebeau, jan m toujou di l la. Jodi a avèk mwen, sou plato a, mwen gen yon envite ki vrèman espesyal. Yon chantè, yon konpozitè. Avan, li t ap fè chemen l nan domèn sinema a. Men jodi a, li fè yon lòt koub. Sou plato a, Vinzec TV Show, Down. Papa. Papa. E m salye w brother, m salye tout moun k ap swiv show a. E se yon vrèman plezi pou m la. E m la pou m reponn kesyon yo. Alèz. Avan m kòmanse, mwen menm, avan m te konèt Down, gen moun ki te toujou di anpil bagay. Gen moun ki di misye bosal, li dwòl. Nan tanperaman nou, mwen menm m pa wè sa. E jodi a show sa reyalize gras avèk Taxi Store. Mezanmi, se yon store online, se la n ap jwenn tout pwodui ke n bezwen pou fanm ni pou gason. Al vizite l kounye a. www.taxistore.com. E mayo sa nan kat la, se Alert Haiti. Se yon website. Yon Ayisyen, yon fanmi nou, yon zanmi nou, yon frè nou kreye l. Ke n ap jwenn tout enfòmasyon yo de peyi a. Ou menm, kounye a sou Google Store, al download app sa, paske l lage tout enfòmasyon yo Alert Haiti. Kote w ye a, fin download li, enskri non w. Kote w ye a, fè yon foto, lage, ou yon kote, gon enfòmasyon ki ye, fè foto, fè videyo enfòmasyon an, lage l sou Alert Haiti, paske pou lòt fanmi w, lòt zanmi w ka jwenn li. Down, ak ki santiman jodi a w patisipe nan show avèk nou? Bon, e m ka di ke m kontan dèske m resevwa envitasyon an, dèske nou menm n ap fè yon bon travay e nou chwazi mwen, se ke travay m ap fè a rive sou nou, sa fè nou kapab chwazi envite m la. M kontan. Dema Production, apre verite a. Dawon, ki vrè non w? Enock Terency. Ki laj ou? M fèt 28 oktòb. Ki dat ou fèt? Pèsonèl bro. Koulè prefere w? Nwa. Manje prefere w? Spaghetti. Tout gason. Li fasil. Sitou lè yon nèg k ap viv pou kò l. Alèz. Epi ou pa viv a manman, ni papa, ni frè, ni sè, epi ou nan yon chanm kay pou kò w ou lekòl. Tout manje w se spaghetti, cornflakes a lèt. Bon, mwen pa renmen lèt, m pa bwè lèt. Relijyon prefere w? Relijyon prefere w? M pa gen relijyon bro. Zòn prefere w lè w an Ayiti? Kafou. Oubyen nan Sendomeng? Sendomeng, Boca Chica li ye. Animal prefere w? Chen. Modèl fanm prefere w? Fanm afrikan. Fanm paradi. Ya, se sa. De chantè prefere w? Chantè. M tande tout moun wi men m pa gen preferans vrèman. Men ou pa gen yon komedyen prefere? Komedyen? Jesifra. Monchè, ou pral ban m 2 dat ki make egzistans ou sou tè a. Kòmsi nan sans mal oswa nan sans pozitif? Kèlkeswa sa w vle. 2 dat ki make l. An oktòb 2018, plis 29 out 2001. Ok. Sa k pran Dawonn li te nan sinema? Bon, se yon bagay, m te tizè kamera. Avan ou te tizè kamera? Men jodi a, ou wè kout gidon fèt sou mizik la? Non, m te nan mizik anvan. Ou te nan mizik anvan? Yeah. Mwen lè m konn Dawonn, se lè m ap gade yon seri de ti fim sou Facebook avan, m ta gad sou Facebook avan, e m ap vire sou YouTube. E la, e la mwen Dawonn. Men apre m vin Dawonn nan mizik. M te nan mizik anvan, se ke m te vin kòmsi nan yon fason ke pa gen yon staff k ap travay avè w vrèman ki fè ke ou konprann sa m vle di w la non. Gen de seri de mizik ou fè, ou pa gen yon staff k ap travay, ou pa gen yon staff kòmsi k ap travay avè w vrèman. Yon management. Yeah, ki pou fè w kòmsi. Pou soti devan. Yeah, pou w byen, anvan yon mizik soti fò plizyè moun tande l, bagay, si ou ka lage sa, m pa t genyen l so. E tou, m vin fè hit nan sinema. Kounye a, nan sa w fè hit la, nan sa yo rekonèt ou. Ok. Ki pi gwo desizyon ou pran nan vi w? Desizyon? Ou pran nan vi w. Nan vi pa w. Pi gwo desizyon. M te fè desizyon. Ki pi gwo desepsyon ou pran nan vi w? get it. Konbyen? I get it, man. Ou ka bay de. Desepsyon. Te gon ti fanm mwen avè l. 1 an edmi n ap pale chak jou. Lè m rantre Ayiti m pa tande l. Sa k fè sa? M pa tande l. On lòt nèg pran l? M pa tande l menm. Jou l konnen m lan, lan vil la. Jou l konnen m ap antre a menm tou pa tande l. Pou jodi a. Ay flush ou. M pa konn se flush mwen se mouri l mouri m pa konnen m pa tande l menm pou jodi a. Si m ap pale w de epòk 2016 wi. Dawon ke m konnen an. 2016 bro. Dawon bon jènjan, bon grenn, bon flannè a. M pa jènjan non. Monchè, sou ki kritè ou chwazi pa patnè seksyèl ou yo? Hein? Sou ki kritè ou chwazi fanm ou fè lanmou avè yo, fanm ou soti avè yo, fanm ou renmen, fanm ou fè menaj? Sou ki kritè ou chwazi yo? Bon, Pou m fè menaj, fò m afrikan m di w sa bro. Pa di m pa kòmsi gen yon bagay fò e pa m pa baze sou fizik moun nan. Lè moun nan anfòm lan, li bon tou wi, ou konprann sa m di w la non. Li ka pase. But yeah, men fò moun nan pa frekan. Fò moun nan konnen ki shit, m ba l respè a, l ban m respè a. Pa fè trip sou mwen etou, baton. Konbyen fwa ou pran sa k pa pou ou? M pa konn pran sa k pa pou mwen non. M pa konn wè non sou yo non. Pa konn wè non sou yo. Dawon gen rimè k ap kouri sou li. Gwo rimè. Ok. Se vre mwen rekonèt Dawon, men m pa konn vi Dawon. Ok. Gen moun ki di Dawon t ap viv Chili. Men Dawon te gen yon machin. Men yo di se yon gason k fè lanmou ki koz li gen machin nan. Se sa yo di? Se sa m tande. Dawon se yon eteroseksyèl, Dawon pa biseksyèl bro. Ok. Se sa yo di. Se ke la sosyete kounye a yo pa dakò kon yon ti jèn ka fè yon efò. Ou pa bezwen non non. Ou pa bezwen konn vo, ou pa konn se kòm depi kilè ou t ap sanble, ou pa bezwen, ou pa konn ki mwayen ekonomik ou. Si w gon bagay, se nan fason negatif la pou w genyen l. Si omoseksyèl pou w ye, ou pa bezwen, bon sa fè yo pa di konsa yon fanm fè Dawon kado machin. Men se sa m te atann. Sa pa t ka fèt. Alèz. Se yon gason ki pote ba Dawon machin. Dawon bon flannè pa ka jwenn yon fanm ba l yon machin. Sitou, de moun, gen yon mòd moun nan epi yo wè moun nan ap evolye, yo wè moun nan ap fè yon hit, dèfwa yo bezwen met yon chapo sou li. Shit. Yo bezwen met yon rad sou li, ta yon rad. Yo wè jan yo mete chita sou fòm nan, yo mete chita sou li, just chita. Alèz. Paske Ayisyen fò nan sa. Men m te kwè ke si Dawon te nan mouvman chichi, Dawon te nan mouvman pousi, m kwè ke t ap gentan gen prèv k ap lage. Paske pa gen anyen k fèt, pa gen okenn sekrè pa devwale. Ou wè, yo toujou di yon bagay ankò, lafimen pa janm leve san dife. San dife. Fò w montre m lafimen an. Dife pa janm leve san lafimen. Ou poko janm pran yon ex yon atis parèy ou? Yon ex yon atis parèy ou te gon fanm, ou poko janm fè lanmou avèk yon fanm, yon atis gon fanm. Epi li vin ex li. Ou bon pase yon nou pran l, sa poko janm rive w? Bro, prèske tout fanm nan bòd lan se ex atis wi. Se ex atis yo ye. Ah, li pran ladan l? Alèz. Ki fanm ki pase nan vi w plis damou? Ki fanm ki pase nan vi w plis damou? Sa k nan vi m nan moman. Men li poko pase nan vi w. Ki fanm ki pase nan vi w? Li nan vi m la. Non, tande byen. Mwen di ki fanm ki pase nan vi w, men ki poko ex. M pa di ki moun ki nan vi w, èske moun nan pako di ti. Epi ex se yon etap li ye. Wi men nan tout ex yo kiyès ki te plis damou? T a se pase. Se pase. Pa gen pwoblèm. M pa sonje santiman an. M pap sonje. Se yon etap li ye. Se sa k nan vi m nan la m damou. Ou ka ban m non l? Li pèsonèl. Voilà. Men li li ye. E pa yo li ye. E pa yo. Ki pi gwo, ki pi gwo fwa, ki pi, wi, ki dènye fwa ou fè jalouzi pou yon fanm deja? Chak jou. E tout fanm ki pase nan vi w fè jalouzi pou yo? Alèz. Èske si w ta ba yon ex ou yon lòt nèg, èske w fè jalouzi pou sa? Vi pa l li ye, bro. Li se yon etap. Se tou pa nèg la. Tou pa m li ye. Tou pa m li ye. Yes. Ok. Ki dènye fwa ou ta tounen yon fanm sou kou? E ki non li te ye? Non ex mwen. Ok. Ou ka ban nou de non ex ou pase? An? De non ex ou pase, ou ka site non yo? Bon, li pa, m pa site non moun, bro. Ok. Paske ou kwè moun nan pa leze. Non, m pa site non moun, kòmsi yon ex son etap. Ann pa dire sou sa, bro. Ok, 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 ok. Ok. Dènyèman ou vwayaje Chili pou ki rezon? M t al tcheke. M t al wè fanmi an tou. Manman m lòt bò a, m gen 3 frè lòt bò a. Ok. Bon, m t ale m fè 13 jou. Ale gen moun ki di, nan al Chili paske li gen odyans ki pral vini epi li vwayaje al Chili. Vrèman vre bro, Chili pa twò enterese m si se nan fini ou pa, men m gen manman m lòt bò a, li sipoze enterese m, ou konprann. Se kon kouri, se kon bagay ou andan mezi, se yon peyi. Manman w pa ka vini? Ya li ka vini, bò dwa m konnen. Ok, ok, ok. Ki dènye fwa w pran dan dawonn ap fè lanmou epi l filme w fi? Yes. Ki dènye fwa w pran dan dawonn ap fè lanmou epi li pran yon imaj fanm sa a, li genyen l kòm souvni? Shit, se yon bagay dawonn m te renmen fè. Lontan? Hein, lontan, kounye a non. Kounye a sou mond lan vin twò pije. Sa fè m toujou gen kòmsi telefòn tankou fason ke menm si yo ta vòlè l tèt frèt wi. Sa vle di w men kounye a mond lan pije m tèt frèt. Men dawonn konn renmen fè sa but men pa konn pou m fè ni djòlè ni kòmsi pou m pibliye pou m menase moun nan. Ou konprann sa m vle di w? Tèt frèt. Gen de moun yo menm yo renmen gen imaj sa pou di kèt aprè w fin fè lanmou di kèt gad jan m t ap fè l. Non yeah, ou konn gade tou shit tou ou pouse yon ponpon an. Tèt frèt. Tèt frèt, pouse yon ponpon. Monchè ki dènye fwa Down mastibe tèt li? Shit, mwen maten an m te eseye, m pat gentan fini, yo te vin frape pòt la. Monchè, ba mastibasyon sa. Kèt non, tèt frèt, tout moun ladan. Ou konnen gon patnè m, m te gen madanm ni wi, bon m pap site non l. Misye pa ka kite l. Bon mwen m konn fè, m te konn fè kòmsi m pral gon fanm la, tann li dòmi, ou konprann, sakad. Nan do l la. Sakad nan do l la. Ou pa pè yon jou sa se la sa w fè la? Bon mwen m pa vòlè bro. M pa vòlè. Ki dènye fwa yon fanm pou l satisfè w li fè yon krèy pou ou? Li ba w yon krèy. Pou l satisfè w. Tankou li di kèt, kèt mwen renmen Dawonn, epi Dawonn se, ou ka mennaj moun nan tou. M pa konn fè krèy non bro. Ou pa konn fè sa? Non men. Ou pa konn fanm ki fè yon krèy pou ou, li di w bon m bay Dawonn yon krèy. Non. Ou pa mete de moun sou menm kabann? Yeah, sa konn fèt. Kòman sa rele? Hein? Threesome. E lè kat moun sou menm kabann? Oh, m pa konn gen kat moun sou menm kabann. Men, lè m ap gad videyo. Gon video m tap gade. Wè ki video yo? Pil fanm, Dawonn se patap, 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 patap. On video ki soti. Ki video? Sa son pa monte mal. Pa monte mal. Ah yeah. Pa monte mal. Yeah, ok, yeah, yeah. On trap. Yeah, on trap, yeah. Wè pi mwen wè lè se kòmsi sa son threesome ki tap fèt la. Non man. Non, nan video a, se kòmsi kòmsi Dawonn nan threesome. Non, pa e sa m bat fè anyen monchè, m bat nan threesome monchè. On video fèt. E de moun ap danse, anyen ankò. Mannequin yo ye? Hein? Mannequin yo ye, POP yo ye osinon zanmi yo ye? Non, e mannequin yo ye. Ah, ok, ok. E si yon moun ta vle pran mannequin sa nan video, ki ajans li ka kontakte? Bon, mwen, bro, l ap just tcheke sou Instagram. Pa janm fè piblisite pou pèsòn non. N ap chache moun pa l. Gen fanm ki di, lè nèg la ap koze avè yo, yo toujou di l timid. Èske se yon taktik oubyen yon plan pou l ka pran yo? Non, shit. Non. De, shit, tande, tande. Sa k pase? M pa konn koze. Serye, m pa konn koze bro. Se ke, kèt, m byen ka di moun nan sa di an dirèk, men. W abitye di l. M byen kwè ke timidite a, m ka timid vrèman vre. Bon, e bon taktik li ye. Ou wè sa m vle di w? Bon, premye moman yo, yeah, premye moman yo tèt frèt. Bon, sa, cheri, ou konnen m timid, bagay. M pa janm di m konnen m timid. M toujou ap ri. Ok. Kòmsi m gen dwa ap gade moun nan ap ri, kòmsi tèt frèt. Moun nan di, ou genlè timid. M ap ri. Men m pa janm di cheri m timid lòbèy. Non. Ki dènye fwa ou t al jwe yon pwogram epi pwomotè a envite w? Premyèman, pwomotè a vin chèche w epi lè l vin pwogram nan fanatik ap tann ou, ap voye anlè down, down rive, ou konprann? Epi lè l rive down sa nan backstage la oubyen nan salon kote w mete chèz la pou lòt moun vin salye l, epi l di bon ou konnen pase men m timid m pap ka jwe non. Sa poko fèt? E m konn pa jwe, men pa pou timidite. Men ou pa di yon pwomotè, bon, ou konnen man, m timid man. M pa ka di sa si nèg a peye m pou m vin jwe. M pa ka di m timid. Si m te timid, m pa ta ka. Men gen talè. M te ka di konsa, pa gen sifizaman moun anndan, m p ap jwe. Ok. Si pwogram nan pa pran, m pral fè makak, ou konprann? Ki jan de enfliyans lajan ka gen sou ou? Bon, m renmen lajan men m pap kite l kontwole m tou. Ki zak malonèt ou fè pou lajan? Zak malonèt pou lajan? M pa konn pa fè zak malonèt non bro. Ki dènye fwa ou fè kadejak sou yon gason, non dezole, sou yon fanm? Sou fanm m tap di. Ou renmen sa? Non men. Pa egzanp, yon ak kadejak. Ok, yon agresyon. Parèt, fi a vin lakay ou, li di pa fè lanmou. Ou fòse l fè lanmou avè w. Sa se yon agresyon. M gen dwa met may mwen deyò. Ok. Moun nan vin asepte. But m pap kenbe w. Ou pa janm fò yo fò n fè lanmou kenbe fi a menm. Non monchè, non mwen pa dakò, tèt frèt. Pa dakò tèt frèt ou prale gon lòt k ap vini tèt frèt. Gon lòt k ap vini wi. Alèz monchè. Valè moun ki renmen moun toujou pran fè le suivant. Non, ou pa tande. Non, m pa fè le suivant. Ye, sitou, ou sonje epòk live yo. Gon nèg ki di, wè nèg sa man, se yon danje nan fanm wi man. Fanm pa ka pase kot nèg sa non, pou l pa rache l non. E de bagay yo toujou di, swa yo di Dawonn se pou swa Dawonn e twò vakabon depase. Se pa vre bro. Se nòmal. M ka gen zanmi fi men. Ah. Pa gen moun nan rive menm. Ah, ok. Ou wè men ki wè, gon fanm, wè men ki wè nèg la te blòdè, te jènjan, te flannè, jan l te ka flannè a, gon fanm li pap janm ka taye nonm li. L ap di still ret zanmi avè l, li pap janm taye l. Bro, bon. Wè fanm sa pral alèz avè l, li pa menm ba l non avè l. Bro, bagay la se ne, se desten li. Ok, si w ne pou frape yon moun, w ap frape l byen rapid. Paske gen moun k ap fè tout vi l, li pa ka frape moun sa. Ou konprann? Pa gen moun ki fasil, pa gen moun ki difisil tou. Moun nan gen dwa mache nan sans ou, l frape avè w. Konsa tou, moun nan gen dwa renmen w, l pa vle frape avè w tou. Ok. Paske gen moun k ap pale de ou san l pa konnen w. Moun nan gen dwa vin pa w yon fason, l pa vle frape avè w. Ok? Ok. Donk pa gen moun ki fasil, pa gen moun ki difisil bro. Tèt frèt. Nan lis m pral site la yo. Di m kiyès ou pi renmen. Ah bon, pa sezi non. Genlè kè w ap bat menn. Non monchè, tèt frèt. Lè w ap fè lanmou. Ok, ale. Zandolin. Bay sou kote a, non? Non, se sou ou pa renmen, ou pa di anyen. M pa konnen, m pa renmen. Ou pa renmen sa? M pa konnen. Elikoptè, ou pa renmen? Elikoptè a, li bon. Panch bourèt. Panch bourèt. Non, m pa twò feel li. Paske materyèl la pa piti. Panch bourèt. Non, m di w materyèl la pa, moun yo toujou pè l. Sizo. Yeah, yeah, yeah. Ou renmen sa? Mwen renmen sa. 69. Fò moun nan shit. Frè, te fò moun nan. Ki dènye fwa ou fè yon 69? An ki mwa? Bay 2015, wi. Backshot. Alèz. Sa a? Yeah, tèt frèt. Pa gen soti. Oh man. De ou twa ta down, ou pap pa pran. Yeah. Bon, premye pòz la, konn, non, ay, monte sou vant mwen, ou ka fè yon ti lache, bay boul. Boul shit, bay. Jodi a, nou ki mwa, nou an desanm? De novanm a desanm. Konbyen moun down moute nan vil la? De novanm a desanm? Zewo. M tèt frèt monchè, m pa tande down down ou te mal tande. Down. Down nèt. Down. Bay nan bay. Delman Production. Ki moun se yon ribrik kote ou menm ou pral rakonte ou vi ou, istwa paw la. Ou dakò avè m? Istwa k fè Dawonn moun li ye jodi a. Kalamite Dawonn pase. Paske wè, nan wè nan vi a, gen de nivo moun nan pran, gen de mizè li pa pase nan vi l, gen de soufrans li pa pase, gen de kote li ye jodi a. Paske pa gon moun ki, pa gen kanal san dezè. Pa gon istwa moun ap rakonte ki pa gon pati difisil anndan l. Paske lavi a pa woz. Istwa pa m nan m toujou tris men m poko janm rakonte l. M poko janm al nan yon show m rakonte l. Men chak moun gon istwa. Jodi a, piblik Direct TV Show ap tann istwa paw la. Men fò w ta di m sou kisa pou m baze istwa a. Istwa w ki fè Dawonn moun li ye jodi a. Dawonn Dawonn jodi a. Bon. Sa k fè Dawonn moun li ye jodi a, paske premyeman m pa t obeyi a paran m. Ok. Ou konprann, si m te yon moun ki te obeyi a paran m, e pa chimen sa yo te trase mwen. Lè paran m se predikatè, manman m se kretyèn, m leve nan yon fanmi kretyèn, batize tout bagay. So m konn al preche levanjil. Sa vle di ke m pa ka kòmsi gon fyète nan istwa m. Paske mwen pou m ta rakonte istwa m, pou m ta fyè de li, fò m ta di ke a m te nan levanjil wi, e jiskaprezan m fèm, m kenbe fèm nan levanjil, e gras Bondye m kenbe fèm. E sa pou m ta santi m ta rakonte nan istwa m. M pa fyè, m ap fyè lè m retounen legliz mwen. E se sa m mande Bondye. Men Dawonn leve kay manman l. Yeah. Men kay papa l. Kay manman m, yeah, pa manman m toujou. Men nan anfans Dawonn, pa t gen ti zak ki te fèt, pa t gen anyen ki te fèt. Pa t gen timoun. Ki zak? Gen timoun, papa, te m di w, gen timoun, lè y ap leve kay paran, dèfwa pou y achte yon, dèfwa pou y achte malad, dèfwa lè papa bay degounen malad la, y al anba tab yo pran degouden. Tout moun fè l monchè. M pa konn al anba tab mwen menm, m konn al nan valiz manman m pran kòb la. Ou file mwen konsa. Yeah, men si, men m tou di l m pran l klè. M pa yon moun kòmsi ka fin pran kòb la, sa m pral di konsa, pa mwen ki te pran l. Gen dwa pase yon tribilasyon nan vi l, yon tribilasyon. Tribilasyon, yo te manke, yo te vin asasine manman m devan m 29 out 2001, sa make m pou tout tan. Gras Bondye, manman m pa mouri, men yo te ba l yon wòch galèt 6 liv ki fè sa kase an 3, sa kase, bagay, figi manman m te figi devan m. M se sèl moun nan timoun yo ki te pre, kòmsi ki te la. Men kòman w ap viv tout, kòman w viv tout bagay sa, sa fè pou manman, manman se yon bagay ki chè. Manman m la gras a Dye bro. Sa di ke depi l gen lavi a, se sa k pi enpòtan. Dezyèm bagay la, e grann mwen ki sot mouri la, ki vrèman, vrèman fè m mal, se grann mwen se youn nan moun m te pi renmen nan vi m. So, konprann? Se youn m te pi renmen. Ou t al antèman? Ya, m t ale, m te desann, m t al antèman. So, m pa t kapab ale. M pa t kapab ale. Konprann? M te fè tout sa m kapab, pase, m ale kanmenm. Se vre, pou dawonn li pa konn kote fò l devanse kanmenm. Nan moman an. Bon, M t al fè antèman. Sa m konnen. Gen ti bagay. Non, ah, bro, nou pa ka fè djòlè pou fè yon antèman. Pito l te viv. Ok. T ap pi bon, konprann? Li pa kòmsi djòlè bagay. M t al fè antèman an si ak yon lapenn, bro. Paske mwen, pou mwen, m panse grann pa t ap janm mouri. Yo te renmen l anpil? Se premye moun nan fanmi m kòmsi k mouri tou. Kòman sa? Se kòmsi se premye antèman m ale tou nan vi m. Premye antèman m ale, se antèman grann mwen. E sa vle di tout moun ou la? Tout moun mwen la. E fanmi, se kòmsi ou gon fanmi ki jèn? Pou mwen, bro, kèt, mwen pou mwen, fanmi m se manman m, papa w, frè w, sè w. Papa m, frè m, sè m, grann mwen. E matant, tonton yo, kouzin, neve? Bro, dèyè, e, frè, e, kòmsi manman m e fi inik li ye, sètadi ke, e, Gran papa an gen frè bagay sa yo men m pa konn, m pa konn youn de fas. Sa vle di m pa konn tonton sa yo. Bò papa m, m gen dwa konn kèk matant, yon matant mwen bagay sa yo ok, tèl bagay, tèl bagay. Men kòmsi m pa abitye avè yo, kòmsi yo fanmi an men kòmsi m pa kwè kòmsi ta gon pèt ki t ap twò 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 afekte m. Ok, gon matant mwen ki rele matant Maud, wi se avè l m close, si ta gon pwoblèm, m t ap santi ke yo anwi, li nan fanmi an tou. But grann mwen, se kòmsi nou leve ak grann mwen depi m tou piti, bagay sa yo sa ki te afekte m. Ok. Piblik ki te koute show a, ou bay tou di, yo tou poze m kesyon sa. Sitou lè moun fin rakonte istwa l. Yo pa konn di a, e m ap bay istwa konvenkan. A, e m ap bay istwa konvenkan. Sa vle di chak moun gon istwa. Gen moun konn pran san yo chita, yo kwaze pye yo lè y ap rakonte istwa pa yo a. Dawon trè cool, li trè saj. E jodi a l ap rakonte nou istwa pa l la. Madanm ou pa viv avèk ou oubyen li pa isi? Madanm mwen pa isi. Nou sot tande Dawonn nan Ki moun ou ye? Dermat Production, Anvlòp. Dawonn, anvan m pase yon kesyon. M konn fè l, m konn ba w, m konn bay moun nan anvlòp pou l ouvè l pou l reponn kesyon an. Men sèt fwa si, jodi a se mwen k ap poze kesyon. Ou menm ap jis reponn mwen. Dawonn, ou pral eksplike piblik Vin Tech TV Show yo, tab 2, adisyon. Tab 2? Adisyon. Adisyon? Alèz. Ok. M pa ka bay Dawonn la reponn kesyon pou m. Tab 2, adisyon. Alèz! 2 plis 1, bagay sa yo konsa? M pa konnen. Tab 2, adisyon. Oh, w ap poze m kesyon, w ap just reponn li, monchè. Wi. M ka twouble. M poze w kesyon. Non, w ap poze m kesyon, w ap di m 2 tèl sesi, m ap reponn li. Non, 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 non. W ap resite l ban mwen. Paske mwen, si m poze w kesyon, m pa ka nan repete 1 plis 1, sesi, lòt la. Non, ba mwen. Tab 2. Tab 2 adisyon. 2 plis 1, 3. 2 plis 2, 4. 2 plis 3, 5. 2 plis 4, 6. 2 plis 5, 7. 2 plis 8, 10. 2 plis, sa fini, se pa konsa? 2 plis 8, 10, yeah, sa l ye. 2 plis 9, 11. 2 plis 10, 12. Non, kòmsi, ou konnen, se kòmsi adisyon an ti jan, kòmsi m pa vle l twouble adisyon ak miltiplikasyon pou w ta kapab voye. Monchè, ba 10 la, sa pa yon pwoblèm, wi. Adisyon an konn fè w twouble, paske se miltiplikasyon li ye. M sonje m te lekòl, bagay sa pandan m chita lakay la, m sonje m te lekòl, on nèg, li konn tab 2 jiska tab 9, miltiplikasyon, jou sa yo pandan klas la, misye tab 2 adisyon. L ap twonpe. Misye voye vant li nèt. Yeah, adisyon an ti jan kòmsi shit. M vin panse avè l, m di kòman fè on nèg fè voye vant, yo te pa fòt li non. Pa fòt li, yeah. Lekòl la pi fò se tab miltiplikasyon. Tab miltiplikasyon, kòmsi yo toujou fò fokis sou miltiplikasyon an, sou miltipliye ke adisyone, yeah. Dawonn, si m ta leve, m annik parèt devan pòt kay Dawonn, m vin ak yon kamera ba ou, m kanpe, m di Dawonn, m bezwen yon spot pou m vin TV pran fim ou. Ki jan w t ap ban mwen? Kèt. M ta fin ba ou li tou m mouye w an po dlo. Non, w ap fè youn. Fò m wè jan l ye. Kè m t ap ba ou l, vin DIRECTV Show. E. Oubyen yon pwomotè ta rele w. Yon sponsor ta rele w. Li di w Dawonn, m ta renmen w ban m yon spot pou vin DIRECTV Show. Jan w t ap fè l? Jan m te ka fè l? Mezanmi! Ok. Ou bezwen gade yon bèl show lakay ou. M pa konn chak kilè show a ye. Tou le samdi. Ok. Mezanmi, lè samdi, samdi dimanch? Ok. Mezanmi, sa ou pa gen anyen pou fè lè wikenn nan, paske lè ou pa gen anyen pou fè, paske si moun nan gon bagay pou fè, l pap menm chita gade l paske tout moun se radòt, se pisin, se sesi, pa vre? Ok. Mezanmi, kowona deyò mezanmi, ret lakay ou pou w pa raz, branche DirecTV Show, w ap jwenn tout enfòmasyon sou atis ou yo. Konprann? Tout bagay konsa, yon bagay konsa pa t ap bon. Èske tout moun ta satisfè? Hein? Non, men m pa t ap fè l konsa. Tèt frèt, m t ap bay plis detay. M t ap ekri sa m ap di an tèt frèt. Men m kwè l t ap satisfè. M pa t ap ka voye monte tou si m t ap bat pou m bay verite. Dawonn bat fanm deja? Yeah. Ki dènye fwa sa fèt? 2014. E se Dawonn ki te nan anvlòp ki t ap reponn kesyon mezanmi. E pa bliye show sa li pase chak samdi sou chanèl 25 TV Show a chak dimanch li redifize ankò. Se yon sèl moun ka kontakte show sa pou sponsor pou tout sa w vle nan 849 651 42. E jodi a show sa te asire pa Alèt Ayiti e Taxi Store. Alèt Ayiti se yon nouvo sit ke ou menm ayisyen ou ka jwenn enfòmasyon ke w vle de peyi a, de sa k ap pase nan mond lan. Al sou li jodi a, al tape sou Google Alèt Ayiti pou download app sa. W ap jwenn tout enfòmasyon de li, anrejistre tèt ou epi vin Zè TV Show, se pa w e se pa m. Se pa nou tout. Pa nou tout li. Ki dènye mo pou piblik la? Bon. Fanatik ou yo. Mezanmi fanatik mwen yo toujou sipòte m e m lanse karyè mizikal mwen o serye kounya m pral o serye so sipòte m ladan e al follow m sou Instagram Dawonn Official follow Zè TV Show e mèsi dèske nou sipòte show a e mèsi anpil dèske w te envite m. Se yon plezi. Ok bro. Dakò.